Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Konekte ansanm avèk lanmou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, se nou fason ke nou kapab vanje nou de yon moun ki fè nou mal. Se de sa ke mwen vin pale nou jodi a. Men avan ke m rive pi lwen nan videyo a, m ap envite w, ou menm ki potko abone avèk chanèl la, pa bliye abone avèk chanèl la. Kite yon kòmantè pou w kapab di m sa w panse de videyo a e pa bliye bay videyo a yon like. E m ap di mèsi avèk tout moun ki pran san yo, ki pran tan yo, ki abone ak chanèl la, e mèsi avèk tout moun ki bay videyo nou yon like e kite yon kòmantè pou nou. Ke mwen renmen nou anpil, ke m love nou, m ap panse pou nou e m ap toujou lage bèl ti videyo pou nou ki pou fè kè nou kontan. Ou menm k ap gad videyo sa, siman w ap atann ke m pral di w konsa yon moun ki fè w mal ou sipoze fè l mal tou an retou. No. M p ap janm di w sa. M p ap janm di w yon moun ki fè w mal fò w fè l mal an retou. Paske ou menm avèk moun nan pa menm. Toujou mete sa nan tèt ou, ou menm ansanm avèk moun sa, nou pa menm. Ban m di w yon ti pawòl. M pa konn vi nou, m pa konn sa n ap regle, dayè mwen menm mwen chita dèyè yon kamera. Tout moun gen vi pa yo, ok? Men, ou wè vanjans, vanjans se yon pla ki sèvi a fwa. Se pa yon pla ki manje tou cho ke li ye. Lè ou pran vanjans ou manje li tou cho, ou vin ap aji sou le coup d'émotion. E ou gen chans pou fè anpil erè nan 5 an, nan 10 an pou regrèt ke w te aji konsa, ok? Wè avèk ènmi w, ou pa tiye sa. Ou pa fè sa fou. Ou pa fè sa mal. Okontrè, ou priye pou sa chak jou pou Bondye pran swen l, pou Bondye pwoteje l, pou Bondye ka gade l an vi. Ou priye chak jou pou Bondye ka gade li an vi, pou l ka toujou gen souf vi an. Paske, nan 5 an, nan 10 an, fòk li ap mouri ansanm avèk wont, avèk jalouzi. Lè w al eseye vanje w de yon moun ki fè w mal ou eseye al fè moun nan sa l fè w la menm bagay lan, se yon posiblite, se yon lòt posiblite ou bay pou moun sa fè w mal toujou. Si moun sa te fè w mal fizikman, kounye a w ba l posiblite pou l fè w mal psikolojikman, ok. Si moun sa mal li te fè w la, se te nan kè, tankou se te yon ex ou ki blese w, oubyen se yon zanmi w ki trayi w, ki twonpe w, oubyen yon bagay konsa. Ou bay moun sa yon lòt posiblite pou l reblese w ankò plis w al eseye vanje w de moun sa, w al eseye fè moun sa mal. Pi gwo vanjans ki genyen, gen 3 fason ke w kapab vanje de yon moun ki fè w mal. Premye fason an, se renmen tèt ou. Se sa ki an premye. Ou jis renmen tèt ou, ou valorize tèt ou, ou pran swen tèt ou. Sa se premye fason ke w kapab vanje de yon moun ki fè w mal. Sa vre, li efikas a 100 pou 100. Se pa ale fè moun nan mal, sa efikas ak 100 pou 100. Dezyèm fason ke w kapab vanje w de yon moun ki fè w mal, se jis konsantre w sou siksè w. Konsantre w sou reyisit ou. Paske, moun sa k ap fè w mal la, pa etone w nan 5 an, nan 10 an w ka wè moun nan menm kote a. Li pa moute, li pa desann. Li toujou rete menm la. Sa l te konn fè a, li toujou ap ret fè. Toujou chache fè moun mal, toujou blese kè moun. Pa konnen. Fason, sa vle di moun sa ka pa janm moute, li ka pa janm desann. Epi ou menm ou bat kòmsi pou konsantre w sou siksè w. Ou pa fè l pou moun nan, ok? Ou pa fè l pou moun nan, ou fè l pou tèt ou, ou fè l paske w renmen tèt ou. E sa k fè m di konsa, premye bagay ki enpòtan se renmen tèt ou, paske w fè l paske w renmen tèt ou, ou fè l pou tèt ou. Paske ban m di w ti pawòl. Ou pa konn wè, wè siksè, siksè ou pafwa nan lavi ou ka ap mache, si w wè chak fwa tout moun ou rankontre yo renmen w, yo toujou kòmsi pran swen w, yo toujou kòmsi yo toujou prè pou yo ede w, sa ka anpeche ke ou menm ou fè siksè, sa ka anpeche ke ou menm ou fè siksè pou kont ou avèk fòs kouraj ou, anpeche w manyen 50 peso ki rele w pa w. Men w wè lè w jwenn moun k ap imilye w, meprize w, moun ki panse ke yo se pwopriyetè w, paske y ap fè w kado 50 peso, ou wè jou resi di se ase, se ap se ase vre. Ou wè lè sa, se kòmsi se mache w ap mache pran siksè w. Se mache w ap mache fè, w ap mache pran siksè w, kòmsi se gade w ap gade w ap wè l devan w lan epi w gen yon sèl bagay jis mache pran l. Paske kounye a la, w ap travay pou tèt pa w. Ou pa konn wè yon moun di l non nan lavi pou l te reyisi nan vi l? Fòk li te jwenn yon moun kòmsi, m bezwen barèt sa. M mande yon moun li, moun nan di m konsa, moun nan genyen li, li di m li pa genyen l. Fòk m te jwenn yon moun te di m non pou m te fè yon fason mwen menm pou m te genyen l pou tèt pa m. Fò m te jwenn yon moun di m non. E sa k fè m di w, pafwa fòk yon moun di w non, fòk yon moun kòmsi panse l se pwopriyete w, fòk yon moun lache w nan wout, nan moman ke w plis bezwen l. Ou menm pou kapab fè siksè pa w, ou menm pou kapab chache. Fòk yon moun te di w non, pou te kapab chwazi vole pou tèt pa w. E twazyèm fason ke w kapab vanje de yon moun, li pi dous. Li pli dous nan bouch ou. Se lè w ap gade w ap wè moun nan wonje de jalouzi. Pou moun nan ap gade li wè w o somè, epi moun nan li menm l ap wonje de jalouzi. Epi w wè lè sa, li di tout koze sou ou. Depi w wè w rive nan yon nivo moun nan ap di, an m te konnen lè l te, lontan lè l te sesi, a se mwen ki te fè l kado, se mwen ki te konn fè l kado 50 peso wi, 50 goud wi, se mwen ki te konn fè l kado 100 dola wi, se mwen ki te konn fè l kado 1000 goud wi. Ou wè depi w wè w kòmanse rive, ou wè depi w wè moun nan kòmanse ka rive nan nivo sa w mèt konnen jalouzi a gentan ap manje l anndan. Depi w wè moun nan ap di konsa, manzè, lontan, lontan lè l te sesi. Depi w wè moun nan ap pale ansanm ak moun nan ap di w genlè konn son afè w, ou genlè bliye lontan lè w te sesi. Cheri ou gentan o somè lontan, e sa k pi dous la. Ou gentan o somè. Depi w wè moun nan ap raple w pase w. Moun nan ap raple w kòman w te ye lontan. Depi w wè moun nan ka ap fè moun konnen se li ki te konn ba ou, se li ki te konn fè w kado, ou gentan o somè. Se paske li gentan wè ke ou pa nan nivo l. Se fason, se yon fason jalouzi ap manje anndan l. Epi w konn sa k pi bèl la, ou konn sa k pi dous nan bouch ou a, se kote moun nan toujou rete menm kote a, li pa moute, ke li pa desann, li rete la. Epi ou menm, ou o somè, w ap moute. Se meyè fason ke w ka vanje de yon moun. Renmen tèt ou. Fè reyisit, fè siksè. Rantre nan yon relasyon ke nan relasyon w ye a ke moun nan plis renmen w ke w renmen moun nan okontrè. Rantre nan yon relasyon pou w ere. Meyè fason ke w kapab vanje de yon move zanmi, de enmi w, de ex ou, de nenpòt tip de moun li ye a, se erez nan vi w. Fè siksè. Rantre nan yon relasyon pou erez. Pou ex ou, rantre nan yon relasyon pou erez. Se pa fake. Fòk ou erez. Fòk kè w kontan. Fòk moun ou ye a, fòk nou jis ap viv yon istwa avèk tout defo, tout kalite ladan l. Ke moun nan renmen w, ke w renmen moun nan. Epi, nou jis ere. Meyè fason. Epi li menm pou l toujou rete nan sa l ye a. Pou l toujou rete nan pase gason isit oubyen pase fanm isit, pou l toujou jwenn fanm k ap. Epi ou menm ou jis chwazi ou stab nan vi w. Meyè fason ke si w bezwen vanje de yon moun, de ex ou, de zanmi w, se fason sa ou pou bezwen, pou vanje de yo. Pa gon lòt fason ankò. Priye Bondye pou yo toujou. E sa k fè m di w konsa fò w priye Bondye pou Bondye ka bay ènmi w lavi. Paske fòk ènmi w la pou l wè w, pou l ap gade w, pou l wè w. Ok? Lè w tiye moun nan son sèvis ou rann li. Ou rann li yon sèvis, lè w pran l ou fè l fou, li pa gen tout 5 sans li yo sou li pou l kapab wè siksè w, li pa gen yo sou li. Okontrè siksè w pa enterese l, paske li pa gen tout 5 sans, paske li pa gen tout 5 sans yo sou li. Lè w tiye l, kote l ye a, nan kote l ye a, nan lanfè kote l ye a, li mele l, li pa p wè. Fòk li anvi, anvi pou l ap gade w. So, se te video sa ke m te pote pou nou sou chanèl sa. M espere ke nou enjoy de ti video sa. Si nou renmen video sa, pataje l sou tout rezo sosyo. Pataje l bay zanmi w, bay yon fanmi w, ke m love nou anpil. Epi ede m pou chanèl la ka grandi, pou chanèl la ka avanse, paske m wè e bak n ap fè sou chanèl la. Mwen m vle chanèl la grandi, ke m renmen nou anpil, m love nou..